salye laprès pale, ekrit, televize. Nou salye laprès pale, ekrit, televize ak entènèt yo. E nou menm ki se moun Site Solèy, espesyalman moun Bouklin, nou soti nan zòn defavorize, kote yo itilize nou kòm zòn de non dwa. Pandan nou se zòn de non dwa, men nou al lekòl. Pandan nou se zòn de non dwa, men nou gen lopital. Pandan nou se zòn de non dwa, men nou gen tout timoun nou yo, yo gen ak de nesans. Pandan nou se zòn de non dwa, nou bay depite. Pandan nou se zòn de non dwa, nou bay azèk, kazèk, delege, majistra. Pandan nou se zòn de non dwa, nou bay de medsen. Pandan nou se zòn de non dwa, dan lè pwochèn ane k ap vini, n ap akouche yon prezidan nan peyi a. Pandan nou se zòn de non dwa. E jodi, jounen jodi an, nou gen yon leta ki se yon leta kadav. Leta sa, li pa kwè nan moun. Leta sa, li kwè nan pouvwa. Leta sa pa kwè nan moun Bèlè, nan moun Matisan, nan moun Solino, nan moun Lasalin, nan moun Site Solèy, nan moun Dèlma 2, Dèlma 6. Jounen jodi an, leta sa kwè nan masak. E jounen jodi an, w ap wè. Leta sa itilize de vèb kote li fè nou menm anndan Site Solèy dan le tan nou te konn viv tankou frè. Nou te konn al nan Boston ap viv tankou moun, nou te nan Belekou. Jounen jodi an la, leta sa li divize pou l renye. Eben nou menm, jodi a la nou fè manifestasyon sa. E nou pa konsidere l kòm yon manifestasyon, nou konsidere l kòm yon mach pasifik. Mach pasifik sa kisa l senbolize? Li senbolize lavi. Li senbolize lapè paske Site Solèy nou genyen 17 avril, 17 mas 2020 kote Site Solèy genyen yon terè ensekirite ki tonbe ladan l. Nou gen 3 zan 9 mwa depi n ap pwone lapè lakay nou kote lemonn antye akeri nou paske yo di Site Solèy fè lapè epi gen de nèg ki se timoun Site Solèy, de nèg ki grandi anndan Site Solèy, de nèg ak de nesans yo ekri Site Solèy ladan l, epi ki wè jounen jodi an fòk Site Solèy detwi. Se sa k fè nou menm anndan Frapem, ki se pati politik Fòs Rasanbleman Ayisyen pou Lentegrasyon Mas yo, e se sa k fè nèg yo pwoblèm nan wi, ki bay nèg yo gran anpil pwoblèm, menm onivo Jovenel Moïse ba l pwoblèm, paske Site Solèy gen yon pati politik ki pran nesans ladan l. Pati politik sa, 1, kisa nou di? Nou di, 1, nou pa pral nan eleksyon avè w, nou pa pral nan eleksyon avè w, paske ou pa moutre ou gen lidèchip vre, ou vle rekonstwi nasyon sa. Desalin mouri pou nasyon an rekonstwi, ebyen ou menm ou divize nou, ou divize Site Solèy. E ou divize Site Solèy. Nou mande, 2, nou mande yon dyalòg kominal. Dyalòg kominal la kòman l ap fèt? Nou mande tout pitit Site Solèy yo, nou pale de reskape, de nèg ki te depite, de nèg ki te majistra, de nèg ki te azèk, de nèg ki te kazèk. Paske pwoblèm Site Solèy jounen jodi an, se yon pwoblèm sistematik pou nou rezoud. Nou pa ka rezoud li pèsonèlman mwen menm Mèsalès. N ap rezoud li ak nou tout pitit Site Solèy. Paske e pa Jovenel Moïse pa nèg Site Solèy. Jovenel Moïse se nèg dè le nò. Li pap janm rezoud pwoblèm nou an. Se nou menm ki pou rezoud pwoblèm nan. W ap wè se nèg anndan Site Solèy ki itilize anbisyon politik yo. E sa fè m te di nan konferans de près ke m te bay semèn pase, mwen te di ann pa fè politik, anbisyon politik pèsonèl, ann fè yon anbisyon politik devlopman. Jounen jodi a n ap gen yon lopital Sent Katrin, n ap gen yon sant de sante Chapi, n ap gen yon lopital, n ap gen yon lopital k ap itil nou anndan komin nan. Enben jounen jodi a nèg yo pa wè sa. Enben nou menm. Anndan Site Solèy nou kanpe d'un seul homme, d'une seule femme nou di fòk Site Solèy, fòk Site Solèy viv tankou moun. E pou nou fini, anndan Site Solèy, nou gen tout reprezantan yo, nou pa bezwen Jovenel Moïse vin reprezante nou. Nou pa bezwen Lucmane Delille vin reprezante nou. Nou pa bezwen Pastè Enock vin reprezante nou. Sèlman Pastè Enock pral reprezante nou nan dyalòg. Pastè Enock pral reprezante nou nan dyalòg. Pastè Enock pa vin reprezante nou nan yon dyalòg diktati, nan yon dyalòg fewòs. Paske nou sonje an 2014, nèg sa yo te gen masak ki te fèt anndan komin nan. E jounen jodi an, lè w pran Bouklin, lè w pran Boston, lè w pran Belekou, Ce sont des intellectuels. Ce sont des nèg ki konnen apre nou viv ansanm dans la non violence. Jounen jodi a la, mwen m ap viv anndan Site Solèy. Nèg ki met nan lespri yo pou yo kraze komin nan, y ap viv deyò. Nou pa gen pwoblèm non pou yo ap viv deyò a. Men ban m yon dyalòg. Ban m yon dyalòg kote m ap viv, m ap dòmi. Timoun ap dòmi nan labou santi. N ap dòmi nan labou santi. Nou gon kowonaviris k ap deranje nou. Nou pa gon sant de sante. Sent Katrin fèmen. Ki moun ki ede nou? Se Bondye wi. E yo di nou gen 8 ka kowona. Manti! Nou pa genyen yo. Bondye kouvri nou. Sa vle nou di, avec Dieu nous ferons des exploits. E jodi a la, gen de nèg ki di yo se pastè. Gen de nèg ki di yo se pwofèt. Gen de nèg ki di yo se predikatè. Gen de nèg ki di yo se manbo. Manti! Pou w se manbo, fò w gon diskou popilis. Pou w se yon pastè, fò w gon diskou popilis. Pase Moyiz, pou Moyiz te konvenk Farawon, li te gon diskou popilis. Jounen jodi a gen de nèg ki gen diskou klanik, ki di fò Boukin kraze. Nou di manti! Manti, nou prefere mouri. Nou prefere mouri. Nou prefere mouri. Men menm lè ke nou ta mouri, Gana mouri. Un homme n'est jamais mort lorsque sa mémoire vit dans celle des autres hommes. Jounen jodi a lespri tout sa Gana te konn fè yo se yo ki enkane la wi, se yo ki la. Jounen jodi a nèg ap tiye Mezèlès, sa m te konn fè yo, yo rete nan mitan nou, nou menm jounalis ki prezan la yo, yo tiye jounalis yo nan Gonayiv, yo tiye jounalis yo nan Tibwa, jounen jodi jounalis yo toujou rete vivan, nou vilgarize mesaj yo, mesaj de rekonfò, jounen jodi a fòk nou viv ansanm. Nou se yon pèp ayisyen ki vle viv tankou moun, paske 1802, 1804 nou pran lendepandans, nèg yo tiye Desalin, an 1806 nou tounen nan esklav, nou toujou nou toujou nan esklav. Enben jounen jodi nou menm pèp Bouklin, nou di dezòmè. E nou salye laprès pa lekri, televize, nou remèsye yo. E mesye, kouraj! Malgre travay n ap fè a, se pa yon travay ki fasil ke l ye. Nou konnen gen de nèg ki rayi nou, men avèk Dye, nous ferons des exploits. Que le. Jodi a, pèp Bouklin leve kanpe ankò yon dezyèm fwa pou n di, daprè sa nou tande k ap pase nan radyo, e jodi a, nou endekse pastè Enock Joseph, ki se timoun Bouklin, e ke nou konnen pastè Enock se youn nan moun ki leve anndan Bouklin. Jodi a, nou tande anpil pa pawòl k ap sòti nan bouch pastè a, e ke nou menm, antanke Bouklin, n ap di nou menm, nou bezwen lapè anndan komin Site Solèy, espesyalman Bouklin, ki se yon kote ki gen yon fòt popilasyon ki toujou kanpe. Jodi a, pèp Bouklin nan leve, yo di yo bezwen bon lekòl, yo bezwen bon lopital, paske nou pa gen lopital, nou bezwen bon sant sante, paske nou pa gen bon sant sante, nou bezwen chak kou lapli fin tonbe, tout rigòl yo bouche avèk dlo, lakay nou pran dlo, jodi a, nou di klè, nou pap dakò ak gouvènman Jovenel Chout la, kote nou wè y ap fè konplo sou yon popilasyon ki a 2 bra pandye, ki yon sou yon popilasyon ki deja nan yon stwok, nou twomatize pa yon pandemi kote anpil moun gentan ap mouri nan peyi a. Jodi a, n ap mande kominote entènasyonal la fò yo voye zye sou Ayiti. Dayè, jan gouvènman an ap fè travay, fè baz ap goumen a baz, lage zam nan men tout jèn gason anndan sosyete a, lage batank lan nan men tout jèn nan katye popilè yo pou len tiye lòt. E n ap voye yon mesaj klè bay Babekyou, n ap voye yon mesaj klè bay ansyen polisye Babekyou pou n di yo, nou menm nou pa bezwen fè gè avèk okenn moun, nou pa bezwen fè gè avèk tèt nou, paske lè n ap goumen antre nou, nou wè se bourik k ap bat grenn yo. Jodi a, nou konstate ke katye popilè yo, nou bouke avèk jan de inisyativ sa yo, goumen antre nou an. Nou di, fòk gouvènman an pran responsabilite l ankò. Se lekòl nou bezwen, se chapi nou bezwen pou yo vin ranje pou nou, se Sent Katrin nou bezwen pou yo vin reyabilite pou nou, se Chansrèl nou bezwen pou yo vin reyabilite pou nou. Sou wap Jeremi dwe gen yon lopital pou yo vin reyabilite, pou yo vin reyabilite pou nou. Se pa goumen nou bezwen goumen pou y ap mete zam nan men nou pou nou ap tiye lòt. Nan sans sa, nou di, jodi a, ki se 2 jen 2020 an, nou menm nan Bouklin, nou voye yon gwo senpati, Nou koube nou byen ba devan kadav polisye ke nèg yo tiye nan zòn Boston. Nou di se twòp atò. Twòp polisye gentan mouri nan peyi a. Polisye yo se frè nou. Polisye yo soti nan menm koridò avè nou. Polisye yo se zanmi nou, se fanmi nou. Nan sans sa, n ap di tout frè nou avèk sè nou ki nan katye Bouklin, ki nan katye Belekou, ki nan katye Boston, fò yo resezi yo pou yo pa tonbe ap tiye frè yo. Paske nou nan menm labou a, n ap dòmi, n ap dòmi nan menm koridò. Jodi a, fòk nou klè pou n konnen, menm lè yo lage zam nan men nou pou nou goumen, lè n fin goumen pou yo, y ap touye nou ankò. Nan sans sa, zam sa yo, se pou n mande lopital, se pou n mande sant sante, se pou n mande inivèsite pou zam sa yo. Mèsi, se te Baptiste Jean Robert, militan. Yo detwi zezòf yo, yo konnen tou, yo ka detwi nou menm pèp Site Solèy la. Nou di manti, nou file manchèt nou paske se manchèt nou genyen e n ap goumen avè yo jouskobou. E se pou Jovenel ale penitansye, pou l ale penitansye avèk tout kidnapè l yo, asasen parèy li yo, volè parèy li yo. Pou yo mare l paske li detwi tout Ayiti nèt. Enkilpe sa a, li detwi Ayiti. Ayiti pa pou vann, Ayiti se pou nou l ye. Menm jan Ameriken asosye avèk Jovenel, Lafrans, Kanada, se 3 peyi sa yo ki met ansanm a Jovenel vòlò parèy yo pou yo detwi Ayiti. Men nou menm nan Site Solèy, nou gen manchèt, nou gen frenn, nou gen kouto e n ap goumen avè yo jouskobou. Mèsi bokou. Ap di vòlè yo, vòlè k ap kraze peyi.